Mezanmi, kòman nou ye? Jodi a, m vin pataje yon ti ide avè nou ki baze sou lanmou. Jis avan nou kòmanse, n ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl la. E n ap remèsye ou menm tou ki pral fè sa, ke ou p ap pèdi sa, paske nou toujou la pou nou pote ti konsèy pou ou. Men ki ide li ye? Konsènan de lanmou, nou konn gen yon moun nan men nou. Nou santi ke nou ta peye ex moun sa, moun ki te kite l lan, ki koz ou ka jwenn li an, tèlman ou santi w alèz avèk moun sa, ou santi w byen, ou santi w ere avèk moun sa. Men, kesyon ou dwe poze tèt ou. Wi, ou santi w alèz a moun nan, men ou menm kesyon w poze tèt pa w, ou dwe poze tèt ou, èske ou merite moun nan? M pa konnen, poze tèt ou kesyon sa. Èske w travay pou toujou posede moun sa? M pa konnen, poze tèt ou kesyon sa. E anpil nan nou tou, dèfwa lè moun nan, lè nou, wi, depi nou moun renmen toujou gen pale anpil. E si w wè de moun renmen, pa gen jalouzi, pa gen ti pawòl anpil, pa gen ti bougonnen pou youn ap mande koreksyon sou lòt, konnen se antre yo a gen youn k ap jwi yon lòt pou l ale. Well, pèmèt mwen di sa. Se de blofè k kontre, y ap jis pase yon tan, y ap tchip epi annatandan pou yo ale. Paske moun ou renmen tout bon an, ou oblije bat pou l chanje, pou l ka nan sans ou vle l lan. Pa bliye pandan w a moun nan, li menm pandan l ap chèche mwayen pou l viv avè w, ou menm ou oblije chèche l tou. W ap chèche, l ap chèche, w ap chèche, l ap chèche. Jistavan pou vin konprann li, pou l konprann ou, epi pou nou rive nan sans nou ta vle l lan. Wi, ou kontan ke ou posede moun sa, men kisa w fè pou sa? Kidonk, ou mete nan may ou pou te tolere l, fòk li te baze nan sistèm nan a 100%. Frè m, sè m, bagay lan p ap ka konsa. Pandan n ap fè, se 50-50 bagay yo ye. Pandan li menm l ap fè efò pa l, fè efò pa w. Wi, toujou gen diskisyon nan lanmou. P ap pa genyen l, paske se pa tout bagay ou fè k ap sòti bon. Defwa ou konn ap fè yon bagay, ou di kèt, m ap fè sa, lè mari m vini, l ap sezi, l ap sela. Epoutan se nan moman sa l pa kontan. Oubyen ou gen dwa di, ok, si m fè sa, m ka fè sa pou madanm mwen, sezi, sela. Se nan, se sa, se nan moman sa ou fè a tou, li menm li pa aksepte avè l. Tout sa ou dwe fè, se bwose bagay lan. Ou bwose l akote, ebyen ok, sa p ap fèt ankò. Jis avan m fè l, m ap eseye rele w, men w a di m kisa pou m fè, kijan pou m fè l. Lè sa a, n ap wè bagay yo gen plis sans. Ban m poze yon kesyon. Pandan w ap travay, ou twouve sa pa fasil, pa vre? Repons lan se wi. Paske travay pa konn dous. Men lè w ap konte lajan an li menm, se fwi redi w t ap redi an. Men nan konte lajan, èske w twouve l trè fasil? Paske w konn ap konte kòb epi tèt dwèt ou sèch, ou oblije mete men w nan lang ou oubyen w mouye dwèt ou nan yon bagay pou w ka konte lajan an. Se jis pou montre w ke bagay yo pa fasil. Ou konprann? Bagay yo pa fasil. Ou menm ak tèt pa w, ou konn santi w about. Pa al pale yon lòt moun, pa bliye moun nan gen vi pa l l ap viv, l oblije chèche mwayen pou l viv pou ou, oubyen pou w viv pou lanmou. An nou seye pote de koreksyon nan bagay yo, pou tèt, pou yon lòt pa di menm moun sa w avè l ou di w ta sipoze peye ex li an, pou yon lòt pa mande pou l ta peye w tou, paske panse avèk pèdi l e kiyès ou pral jwenn ki menm jan avè l oubyen ki pi bon pase l. M pa konnen. Si w gentan wè youn, m pa di w rete pèdi tan w avèk sa w sa k nan men w lan non. Men sèlman tout sa w gen pou w fè, eseye wè si n a pote yon chanjman pou nou sove lanmou. Se te zanmi w, frè w, Fobè ki te nan kay la ansanm avèk nou. N ap rewè ankò nan lòt ti videyo. Si sa te enterese w, ou ka pataje videyo a avèk yon zanmi w, fanmi w, epi youn a ede lòt, epi si sa enterese yo ka abòne avèk chanèl lan, like videyo an, epi pote yon kòmantè pou nou, sa ap enterese nou anpil. One love.